Ey, timoun, timoun, nou pa tande koze? Gwo Sofia Martelly sot bare Martelly k ap plimen ti sè l la, Claudia Saint Remy. Hey! Eh! Selon sa m aprann, Olivier pa fout ti pitit Sofia. Kòmsi e fini n ap fini a repiblik mwen an? Anmwey fout! Azip tipitip pow! Azip tipitip plip! Ay fout! Pawòl la soti nan yon jounal Etazini. Mezanmi gwo Sofia Martelly pat la, pandan l ap antre lakay li, li tande yon alsiyis. Lè l mache sou prent zòtèy, li rive jwenn ti sè l la pandye anba ak chat. E Micky menm ap pouse l baton Moyiz. Deblozay pete nan kay la. Epi sa w tande a, Claudia mande Micky pou l fout Sofia deyò paske l te la avan. Anpil moun foure bouch yo nan koze a, yo menm arive mande Sofia pou l divòse ak gwo Micky. Antouka, bouzen ki bay Soso lye pran. Bon mezanmi, kot bagay sa yo soti? Rete! Pou Sofia, matant Olivier, epi pou l bèlmè l tou? Èske w te ka imajine pou yon ti sè pran yon nèg li fè pitit avè l, epi pou yon gran sè pase pou l pran nèg sa a pou l marye avè l? Antouka, m panse se te sèlman Dieny Quis ki te ka fè oubyen Widia Krèk ki te ka fè, wi! Kòm se gran vès, pawòl la ret nan tiwa. Men si se te ti malere, ala tole sa t ap fè dan la repiblik. Labib di, pa gen pyè k ap ret sou pyè pou l pa ranvèse. Ebyen, si w pa t konnen, mwen vin di w de sè sa yo, se de matlòt yo ye, oke? Sa vle di, gwo Miki fè de kabès nan Sen Remi.